E kèlkeswa bandi ki ta vin la, nou prè pou li. Nou gon sèl bagay, ou wè se sèl legliz, nou gon sèl bagay pou nou ba li, Jezikri. E sèl legliz wi ki site non Izo ki bay, e ki site non Izo. Izo pa ènmi m. Li gen dwa fè yon bagay m pa dakò, men l pa ènmi m. E sèl legliz wi ki pase la nan Matisan avèk 20 machin. M pa gen moun ka bloke yon machin. Ou konnen machin m te gen ladan yo ki pèdi wout, se bandi k al ranje wout ba li pou l di, se pa machin pastè Amel, men wout pou fè. Ah, se pou montre w ke bandi yo gon bagay y ap tann. Y ap tann e la glwa de Jezikri pou nou pa yon menas pou yo. Wè chanjman peyi a, transfòmasyon peyi a. Se nan men legliz li ye wi. Men legliz pa fè anyen. Avan nou sot la map ban nou feyè. Pa sa? Pou m di w ce que l'église ne fait pas. Sonje m sa? Ce que l'église ne fait pas. Legliz pa fè anyen. Se wè m wè legliz pa fè anyen, mwen m kanpe wi. Se m wè m wè legliz. Legliz la pou priye pou moun yo. Legliz la pou transfòme sosyete a. Legliz la pou bay bon egzanp. Legliz la pou preche pastè yo. Legliz la pou delivre moun. Legliz la pou fè tout bagay. Avèk pozisyon pastè, ou pa pè pou pa genyen des anfas menm anndan legliz? Oh! Si pou anfas, nou chaje anfas. Men m pa nan favè yo, mwen nan favè Jezikri. E m pa, ou konn ki laj mwen la? M gen 63 zan. M gen 45 an pral nan 46 an depi m ap preche levanjil klè sa, levanjil pwòp sa. M chaje anfas. Men m pa nan afè avèk yo. Se avèk Jezikri m an afè wi. Pou m di sa Jezikri di. Mesaj pou peyi a. Peyi a. Peyi beni ki pa Ayiti non. Beniti. Paske Ayiti a se yon presipote. E tout, kòman dirèj, tout mistik yo konn sa. Ayiti, Kiskeya, Boyo, se presipote yo ye. M ap di Beniti. Monchè, mesaj mwen pou yo, se pou yo ale sou kredi m. Bandi ap fè ravaj. Levanjil apot Amel ap preche ap fè ap bay enfliyans nan sosyete a. Ke l'on veuille ou non. Nou menm kòm jounalis make sa. Nou gon lè k ap rive se levanjil k ap enfliyanse paske se yon batay de lenfliyans.